Coucou mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jan manman ti zanmi toujou di nou an, yon moun pou reyisi nan lavi ou sipoze gen yon biznis. Ok? Travay avèk blan, chita travay avèk blan, vann lè, humm. Sa pap ka ba w lajan. Sèl mwayen pou gen lajan se biznis pou fè. Pa bliye nou menm Beauties for All, nou la pou ou. Ou menm ki vle kòmanse biznis ou, nou la pou ou. Avèk sèlman 500 dola, ou kapab kòmanse biznis pa w. Ou kapab kòmanse avèk nou. Nou gen yon kantite cheve n ap ba ou pou 500 dola sèlman. N ap voye tout akseswa yo pou ou, guys. Ou ka kòmanse biznis ou. So, ou pa pou regrèt. Pa gen pèdi ladan. Depi w envesti ladan, se ganye w ap ganye sèlman. Donk, pa gen a pèdi. Jan manman ti zanmi toujou renmen di l lan, biznis se pi bon bagay ki te ka gen, e se biznis k ap mete lajan nan pòch ou. Lajan ou vle genyen an, se biznis sèlman ki kapab ba ou l. Pa bliye rele nou, jan m mete nimewo telefòn nan pou nou an, se 404 804 56 23. Rele nou pou cheve pa w la, guys, ok? E pa bliye kòd promo nou tou, se ti zanmi 100. Lè ou mete kòd promo a, ou p ap peye shipping. Epi nou pral gade yon transfòmasyon ki pral fèt la nou manman ti zanmi. Wow! Sèl Beauties for All ki gen modèl cheve sa yo. M p ap bliye remèsye chak grenn fanatik mwen yo, chak grenn moun ki renmen nou, ki kite yon mo de rekonfò pou nou, ki kite yon mesaj pou nou, ki ba nou yon apèl. M vrèman, vrèman apresye sa. So, mèsi bokou, guys. E pa bliye tou, ou menm ki bezwen yon bèl bone pou mete nan tèt ou pou al legliz, pou al travay, ki p ap gentan penyen, manman ti zanmi genyen a gogo tout koulè. Ok guys, pa bliye tcheke m pou bone pa w la. Ou menm ki bezwen yon bèl rad afrikèn, tankou sa k sou pwofil mwen an, tcheke m pou li. Nou genyen a gogo. E nimewo telefòn nou se 203 522 70 86. 203 522 70 86. Men djaz la. Men ni cheri, men bote. Manman. Hey! Men ni! M pa janm sezi konsa. Men bote cheri, men ni. Si w pa vin pran bote, se ou k pa vle, nou gen a gogo.